Mato a pran mato, li pa vini. Kòman w lan pran mato a? Li bezwen plimen. Pou l te plimen Mòvan, pou l te pran mon kò, pitit. Kounye a w grangou la, jan w ap pale a la. M byen grangou la. Wè jan w ap tande m? Sa se enstiti di mwen menm. Tande pale a enstiti. Oh, makomè, ou gen chans makomè. Sa sa pral fè pou mwen? Kenbe makomè, e pa grangou grangou makomè. A sa twò piti men. Kot sa m pral manje la? Ah, kenbe l, kenbe l antoulèka. Mezanmi makomè, hey! Sa w konnen tren ki pase m la menm? Depi yè, on nèg ban m yon poto. L ap pot lajan pou mwen, m konnen jodi dimanch lan la m pral byen pase. Lè m leve, m tèlman fè on rèv. M konnen pou tout bon, lè m leve l songe a pou m wè si e pou tout bon. Mwen rele w wou! Kòman sa? Mawozo a pran mato, li pa vini. Kòman w lan pran mato a? Kòman pran mato a? Li bezwen plimen. Pou l te plimen Mòvan, pou l te pran mon kò, pitit. Kounye a w grangou la, jan w ap pale a la. M byen grangou la. Wè jan w ap tande m tèlman grangou la, anfen pitit, se bagay grav. Wè jan m ap tande, depi maten m pa pran anyen non. Anben nou toulede, depi m maten m leve, sa w konnen k nan bouch mwen? On ti dlo, on ti pat. E dlo a prese bouch mwen kòm pat la. Depi maten on ti sirèt m souse pitit. Ou bon, ou bon, ou bon, ou bon ti sirèt e bagay dous li ye, li sikre kè w. Bon, an wè jan m pran lè a makomè, si m yon grenn mango la m t ap Wi pou te di a mato wi mwen menm. Mango ta manje ak tout grangou a. Anben kisa m tap fè si m jwenn mango a m tap manje l m tap bay kè m toujou. Menm mwen m tap manje l tou makomè men w anraje e pa fèy mango manje. M pa kabrit. Se li menm ki fè mango a dous. Ou voye m nan kabrit m pa kabrit men. Makomè wap di m pou m manje fèy mango makomè e se kabrit mwen ye. M pa di sa makomè antoulèka anba tè a konn gen wi konn gen tonbe menm ke w pa wè konn kache anndan fèy. Epi tou gade pye bannann. Si m gen pye bannann, m ta pral vann on bannann wi mwen menm. Oh! Ou pa ka fè vòlè makomè. Non se vòlè sa enstiti di mwen menm. Gade pral la enstiti. Oh, makomè ou gen chans makomè. Sa sa pral fè pou mwen? Kenbe makomè, e pa grangou grangou makomè. A sa twò piti men. Kot sa m pral manje la? Ah, kenbe l, kenbe l antoulèka, kenbe l. Ok, lè w vle w a manje l lakay ou. Anben ok. Chaje pitit. Mezanmi, e pou jan n ap pran kout di la nan tè Sendomeng? Tè pawòl sa pitit, si yon moun pa gen nèg ou ladann ou vini, e mizè w vin chache nan tè panyòl wi pitit. Mezanmi pitit, si w konn te sot Ayiti ak tout nèg ou. Pou m pa t gen nèg, si m te gen nèg, m t ap sot Ayiti ak tout nèg mwen, m t ap vini. Mezanmi, gad yon pwoblèm mezanmi. M ap rele makli, m ap rele bout bòy, m ap rele makli. Si m te konn se konsa tè panyòl te ye, m te rete Ayiti. Men dat la di l pa pran presyon limena. Ayiti pa gen Limena kanpe, y ap ban m presyon tout jounen. Yo gèlè panse mwen se yon bon mawozo tout bon. Ti, ey, ti blòdè m ba cheri. Ti Jeno! Bon mwen konnen w tou m pa pran lòk w ap fè stil sou mwen kounya. Sonje m wi. Oh, kòman m pa sonje w la cheri? Bonswa. Bonswa. Kòman sa? Sa. Ap byen pase la? Ah wi. Kòman nou an? Jan m wè nou fre la, nou byen fre la bagay. Ah frè, anyen menm, anyen menm. Kòman nou? Fre, san fre, san fre. Sa k pase, sa k pase? Kòman nou ye menm? Ah manman la mwen menm toutou nou grangou la nou grangou. Nou pa fè manje. Nou pa gen lajan. Bon tout espwa m sou l te wè m wè la m byen kontan. Espwa m sou ou. Men sa m fè pou nou la, sa di nou bay pou nou fonksyone. M bezwen lajan pou m met nan men m cheri, pou m al kwit manje pou m manje. Epi tou menm kay mwen bout la tou. Wè ou pa janm vini m pa wè w. Mwen m son moun pote voye m di m apa wè m la m mete nou m bay. M la m mete nou. Pitit oh. M tap byen kontan makomè. L ap bon pou mwen, l ap bon pou ou tou m tap ba w. N ap met ti manje nan kay la an gwo wi. M pral achte yon sak diri, m pral achte galon lwil, m pral achte magi, m pral achte bagay, tout sa w konnen. Limena repran pi rèd makomè. Mezi pitit, pral gen zen. Men medam, nou konnen mwen, sa di m son moun di m apa Bondye voye m pou m ede moun, sa di bay. Wi cheri, m pran san men sa wi. Bon se bon la wi cheri. Fò m fè jès avè nou paske bagay konsa di. Se Bondye p ap pase mizè. Mezanmi. Depi m wè yo konsa mwen. Ou konnen premye tan fò m kenbe kache sa toujou. Oh poukisa? Kenbe toujou. Ou konnen fò m kenbe kache zanmi. Ebyen medam, ou konn sa m ap fè pou nou la paske mwen m konnen m pa tèlman gen anpil. M gen 4 goud nan men m la. Pandan m gen 4 goud la, m p ap ka ba nou tout non, ou konnen mwen fò m fonksyone men nou chak pran yon goud. Men. Kenbe 4 goud. No, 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 no.